Salut tout moun. M swete ke nou byen avèk Jezi. Non pa m se Jean. Mezanmi, kit ou zanmi m, kit ou pa zanmi m, m salye nou tout. Mesaj ke m gen pou nou jodi an, e m ta swete ke nou se de moun ki gen règ lakay nou, nou se de moun ki genyen prensip lakay nou, paske nou konnen Polis federal te ap travay avan kowonaviris lan prezansyèlman. Men, vizavi avèk anpil ka kowonaviris ki vin ap rive nan vil kote nou ye a, pou m pa di nan vil Dourados, sa lakoz ke anpil mezi te vin ap pran yon fason pou twòp moun pa ta rive afekte pa maladi sa a. Pa rapò avèk tout jan de prekosyon sa yo, Polis Federal vin ap travay pa WhatsApp. Men nou konnen se pa tout moun jiskaprezan nan 21èm syèk sa a ki gen aksè ak telefòn. Jiska mentenan se pa tout moun tou nou konnen vizavi de mwayen ekonomik moun nan ki gen aksè tou a entènèt, nou konn sa tou. E nou konnen gen anpil moun jiskaprezan ki pa kapab rive pran yon randevou nan polis federal pou kont li. Sa a se ovyo. Nan fason sa a, nou te nan yon rankont avèk kèk responsab nan polis federal. Yo ta fè nou konnen ke gen anpil etranje, alòs m p ap di sèlman ayisyen, men gen anpil etranje ki pa respekte règ jwèt la. Pa egzanp, kwak yo konnen polis federal li p ap travay san randevou, men yo chwazi ale san randevou. Nan fason sa a, ou menm zanmi m k ap gade videyo sa a, ann eseye swiv prensip yo, paske nan dènye moman sa yo gen anpil movèz nouvèl sou do ayisyen, gen anpil movèz nouvèl, gen anpil nouvèl ki vrèman tris, men m ta swete ke nou ale yon fason ki pou pa twò deranje sosyete brezilyèn nan, paske nou se yon sosyete ki vin entegre yon lòt sosyete. Nan fason sa zanmi m, ou menm ki pa kapab pran yon randevou pou kont ou nan polis federal, ou ta gen yon pwoblèm swa avèk telefòn ou, oudimwens nenpòt lòt pwoblèm nan kò, ou kapab rejwenn nou. Ou kapab rejwenn nou, n ap ba ou sèvis gratis ti cheri, okontrè nou pa la pou nou, kòman m te kapab di, dezobeyi a pèsòn, men okontrè nou la pou nou kapab ede w, oryante w nan tout sa ke ou ta gen pwoblèm. E m ap tou raple nou ke dimanch k ap vini la a, dimanch k ap vini la a, e pou m pa di, e chak dimanch, n ap toujou gen yon libele, yon chita pale, e sou sa ki gen pou wè avèk dosye imigran. Nan fason sa zanmi m, ranje koze w, eseye obeyi avèk règ jwèt lan, paske si w ale nan federal san ke w pa t gen randevou, lamentablemente, yo p ap resevwa w. Oudimwens y ap voye w retounen lakay ou pou w kapab al pran randevou. Men pou sa pa rive w, mesaj sa a, ou menm k ap gade videyo sa a, voye l bay yon zanmi w ou konnen ki pa konn sa. Pafwa gen anpil moun ki soti ann Ayiti, pouvi ke yo gen viza, yo di, a monchè, se viza m gen, paske gen anpil Ayisyen ki toujou panse, paske pa bliye ke viza ke yo genyen an se yon viza imanitè. Yon bagay imanitè, se kòmsi yon bagay yo fè w kado. Ok? Sa pa vle di ke pandan w gen viza a, ou ka vini, ou ka fè sa w vle, jan w vle. Se pa janm sa. Ou pral gen yon moso dwa, se otomatikman yo koumanse konsede w pou genyen rezidans nan peyi a. E pa bliye zanmi m, gen viza Brezil lan, sa pa vle di ke se ou gentan otonòm pou sa. Okontrè, ou sipoze mete w yon fason pou viv e nan peyi moun yo. Nan fason sa, ou menm k ap swiv, k ap gade videyo sa, voye l ba yon zanmi w, pafwa ki kapab gen difikilte pou li ta pran yon randevou nan polis federal, pou m pa di nan Brezil tout antye. Nan fason sa, nou kapab rantre an kontak avèk mwen menm k ap pale la avèk nou, yon fason pou m kapab oryante nou zanmi m yo. E pa bliye, koze natiralizasyon an, nou p ap janm sispann pale sou sa. Ok mil mèsi zanmi m yo e m panse n ap retounen pou yon lòt videyo.